Yo. Sa genyen, frè? Kòman bagay yo, yo rasta? Patwon, fò nou frape monchè, a paske se patwon yo ap bay men, ou konn sa. Poze dan, bòs, pase yo visye sa, ou leve machte yon bagay, mete w tab la la, se chita pou nou bwè. A monchè, pa gen moun ki te fèt ak byen. A di si te paske kòmsi w achte wonm nan la pou panse yo ka vin monte sou moun, monte son papa. Se sa k fè depi misye achte yon bagay menm, m prèske met nan bouch mwen. E pa poze sa e bagay visye sa ye. Ale di fò nou travay. Men tout jounen mete pantalon men sou mouda nou pap fè anyen, nou pap travay. Depi m achte yon ti bagay m vin bwè la, se vin chita la pou nou vale kon kòchon, m pa nan bagay sa. Sa grav wi men. A di nan lavi, se kòmsi jodi a ou fè yon byen. Demen si Dye vle w ap rekòte byen, ou konprann? A di, banm di w ti bagay. A di paske w achte wonm nan, se sèl ou ka achte wonm ya vre. Yo pa imilye moun pou sa bay. Lavi pap fini, poze son, ou konprann? A di wè pou wè pou wè, ou wè m te ka jete wi, sak fè m pap jete? Paske m konnen Bondye ka banm yon wonm tou demen si Bon, mwen te vide nan bas la, pa janm twòp pran. Malo sa fè m pa dezapresye patwon pou sa l di a. Ou se yon nèg ki renmen kras. Ou renmen kras anpil, ou pa janm pè wont menm. Se sa k fè m pa dezapresye patwon an pou sa l di a. Bon, si nèg la ap joure m, a di, e a pandan se tan m ap bwè aktyèlman ap di pou m jete non. Manje, eben, manje, m jwenn manje atè. Antre nou de a la, kiyès ki pi visye? La e mwen n ap fè diskisyon, tout moun tou de ap bwè, kiyès nan nou ki depanse nan sa la? M konn jwenn manje atè, m achte. Alò, bay, yon boutèy m bay, m achte pou 1000 dola, menm 5 goud nou pa bay ladan. De visye nou ye. Poukisa w ap travay? Ou patwon, patwonèt. Fò nou travay, travay, travay se libète. Alo. Sa k gen la? Nou Ou wè kisa nou pral fè la? Misye kritike nou twòp. Li kritike nou twòp. Pale twò fò. Ah monchè, pa pale twò fò, misye ale byen wi. Li kritike nou twòp, m ap fout bay pwazon. Si m pa bay pwazon monchè e pa bon. Misye kritike nou twòp monchè. Chak jou misye vin la, depi achte ban nou, y ap kritike nou, y ap di oh se sèl nou ka bay, se sèl li ka achte ban nou. Li di wè, ou wè la misye pa gen dwa kritike moun menm nan lavi ankò menm. Sa di w ap defèt misye? M ap defèt li nòmalman monchè. Sa pa jò. M pa avè w non men. Ah m ap touye l, m ap touye l. M ap touye l. M ap touye l. M ap touye l. Men, se pa ou menm ki pèdi. M ap touye l, m ap touye l. Misye gen pwen. Ha? E ka se ou k pase. Pa gen sa, pa gen sa pyès. Pa gen sa? Pa gen sa pyès. Pa gen sa? Pa gen sa pyès. Yo deja konbe? M pa konnen, m pa bezwen konnen. Wè la, depi vini, pran pòz ou pa konn anyen pa pale. Si w met sa deyò, bal ou fèt apa. Ah, danje. Paske se ou k papa Bondye. O patwon, ki bò w te ye? Li te pale ak madanm ay. Se plen fanm wi. Genlè plen fanm vre. Misye gen bat konbyen nèg k ap travay ak anba nan gwo nan gwo gwo. Non misye on gran ye, on gran ye, on gran ye. An nou pa bwè bagay misye. Non, a di mwen m gentan fin bwè kinan nan. Non bwè. Mwen gentan fin bwè. M gentan fin bwè. A di w konnen. E poukisa n pa bwè rès nan boutèy? A di w konnen nan lavi, gen pou tripòt kanmenm. Fò l gou lè pou poze, a di mwen menm m ta bwè, mwen m fin bwè. Depi w ap fè tripòt, fò l gon lè pou poze, a di mwen menm, m ba w egzanp la, m ta bwè, m fin bwè. M pa bon kòb. Pa kite, pa kite mete! Pa fout bwè l! Li pa gen ladan men. Pa fout bwè l! Pa fout bwè l!